Bonswa cheri. Bonswa bebe. Oh, a bon a valiz. Ah cheri, mwen te di w sa deja. Mwen ap vin jwenn ou. Ah. Ebyen ban m al met la pou ou. Dat m pa wè w vin bò isi a Lovely. Ki vant mennen w menm? M pa bezwen van pou mennen m isi a non cheri. Sa k fè sa? M pa bezwen van. Men bon m pa janm wè w, m panse w pa t al benyen avan. M pa gen tan, m pa gen tan. Kòman w pa gen tan Lovely? Ou p ap travay, ou pa gen timoun, ou pa gen tan. M p ap travay? Sa k pou di m p ap travay? Oh, m pa t konnen w te nan travay non mwen menm. Bon m tèlman travay, m fè yon nèg pou ou. Hey! Ou fè yon nèg pou mwen? Wi. Kòman w fè nèg pou mwen Lovely? Ah cheri, m konn pwoblèm yo. Ba jis. Kòman w konn pwoblèm yo? M te di w m bezwen nèg? M lakay mwen m a mari m, ou fè nèg pou mwen. Ou tonbe sou tèt ou Lovely. Alò n ap mèd tande. Jis mwen di w ke m fè yon nèg pou ou. Machè m p ap di w pa w. Ou pa konprann? Pa enkyete w. M fè yon nèg pou ou. Kòman w fè nèg pou. Datou, se randevou. M pran avè l pou ou, aprè midi a la, m ap pase chèche w. Poko, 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 m pa konprann. Ou pa konprann? Sa se pitit ou Lovely. Mèsi. Ou te konnen m t ap vini, ou te prepare tout sa? Wi, m toujou gen yon presantiman depi w ap vini. Ebyen, jan m panse l la genlè lespri nou konekte. Ou tou di l wi. Di m non, kòman jounen an te ye pou ou? Anfòm wi ak Jezi. E ou menm? Oh, trè byen gras a Dye. Ok. M te anvi wè w wi. Pa pase m. Paske w te vrèman manke m, sitou bout la m ap panse avè w. Ou kwè sa? Ah cheri. Fò m di w yon bagay w ap mete sa m di an dout cheri. Pa pale de sa cheri, ou pote bagay la pou mwen. Ah cheri, ou konnen m pa ka bliye w. Ebyen ban mwen l. Mèsi. Di m non, ou manje deja? Bon, pou byen di w, mwen pa t gentan fè sa. E sitou ou konnen fi sa depi l leve on sèl bagay, maten, midi, swa, pale anpil. E pafwa m menm santi m raz a bagay sa. Menm tan m pa gen pou m manje. Ebyen, ban m on ti kòb pou m ka fè on bagay pou ou. Non, m panse ke ou ka achte l nan sa m ba ou apre m a ba ou l. Bon, sa ou ban mwen an p ap menm sifi menm, kounye a m pral achte ladan l. Ebyen oke cheri, pa enkyete w dakò? Ok. Kounye a, kisa m achte pou ou la? Si w te prepare yon ti bannann ak fwa, m panse l t ap bon. Kòman bannann ak fwa? Ou jis al nan mache a, w achte yon ti bannann epi w prepare l pou mwen cheri. Ebyen ok bebe. Dakò cheri. Tande m Christelle, lè m ap pale, fò w tande m. M ap tande w. M fin fè yon chwa pou ou, fò w asepte li. Wi manman. Ou tande m? M fin pran randevou a pou ou, l ap pase pran w a lè ke m ba li a. Piga w fè m wont, piga w fè dyòl mwen long. M pa t janm konn si se ou ki te manman m. M pa bezwen manman w. Ebyen talè w t ap pale m de donk kounye a, tande m. M ap tande w wi, sa k genyen? Premyèman, èske m te di m gen pwoblèm nèg? Dayè m ap viv nan kay a mari m. M pa bezwen nèg. Dayè m p ap twonpe mari m. Ou p ap twonpe mariw? Pa gen pwoblèm nèg. Ou fin di m ou pran randevou pou mwen, sesi sela. Ou ka toujou pran randevou wi. Ou pran randevou pou ou menm ansanm avèk nèg ou a. Men se pa pou mwen tande Lovely. M pa bezwen nèg. Fèmen dan w. Ou wè randevou a m pran, m pran l nèt. E se Lovely ki pran l. Lè m pase avè l, m pase pou ou pou m jwenn ou tou prepare. Ebyen nèg sa cheri se pou ou fè l, se pa pou mwen. Oh gad on zen pou mwen. Kote fi a soti m pa konnen, li vin nève m la on bagay nèg m pa konn si m te di l m bezwen nèg. Hee bon, depi m rat m resi pran nan pèlen. Talè cheri, pa di m ke se ak sa w pral nan mache a. Kòman sa? Men non cheri, m panse omwen si w pral nan mache, w ap pote yon bagay ki plis konfòtab. Dayè e pa nan mache m prale. E pa yon bannann afwòdi m anvi manje? Wi. Dam anba a la, li fè tout kalite manje. M ap annik desann, m al achte yon manje pou ou. Pa di m ke ou gen kè ou pral achte manje nan men machann sa mwen anba. Jan m wè machann sa ye la. Kòman sa? E bon moun li ye? Ah bon? On vye machann tou sal, kounya la ou bezwen fè m manje nan men l. Kòman? Ou pa ka manje nan men l? E mwen k manje nan men l lan, sa m genyen? Yo ta di m kè w menm koulè a machann sa m pa t ap kwè. Kè menm koulè a machann nan. M twouve w byen frekan wi. Non cheri, se pa yon kesyon de frekan. On vye machann tou sal, tou nwè epi ou gen kè w ap manje manje nan men machann sa. Jan w wè l tou sal la, se konsa tou manje l yo bon tou. Manje l yo bon? O wi. E nòmal pou di yo bon. Ou pran tan w, ou pran plezi w pou w ap bafwe salopri l yo, e nòmal pou di yo bon. Koko, manje w t ap manje avan yè w t ap plenyen di m li gou li bon an, kiyès ki te fè l? Se li menm wi ki te fè l. Si m byen konprann, ou gen kè ou oze fè m manje nan men machann sa. E mwen k manje nan men l lan, sa m genyen? Franchman, yo ta di m kè w nwè menm jan a machann sa m pa t ap kwè l. Kè w nwè tou paske w manje manje l yo. Non cheri, paske m pa t konnen, ou oze ou fè m manje l. Men menm pou blag m pa ta pral pèdi tan m achte manje nan men koulè machann sa mwen an. Ou te malad, ou te mouri lè w te fin manje a. Ou wè san m pa kache di w? Avan yè lè m sot la, mwen gen yon dyare avèk yon vant fè mal. Mwen menm m panse nan pwazon m pran. Sa ka rive, ou te fè tout jounen w pa t manje, lè w vin manje a li vin li ba w dyare. Men m pa kwè se manje a menm ki te ba w dyare a non. Pa fè sa cheri. Menm pou blag m pa ka fè jounen m pou m pa ta manje. Se tèlman vye salopri yo achte nan men machann nan pa bon. E li te fè m banm vant fè mal banm dyare a. Tande, poze w tande. Ou pa konn sa k te ba w dyare a. Se pa manje a. Bon mwen menm m toujou manje l m'en m gen dyare. Se nòmal ou se menm salopri a machann nan. E gade, pa pèmèt ou di m salopri tande. Pa janm azade w pou di m salopri. Tande, Ou pa ta vle m pou salopri, omwen w ap fè bagay ou dwat. Men imajine w byen pou w wè, vye machann nwè sa, tou sal sa, kounye a ou pèdi tan w al achte manje nan men l pou w manje. Stanley, pran ka kò w, konprann ou. Depi w ap antre isi a la, ou janm wè gen chodyè, gen recho isi a? Si men w wè, finalman, sa w ye menm ou menm? Kòman ki sa m ye a? M se yon fanm. Ah bon? Pandansetan, m wè menm F la w pa gen nan fanm. Kòman m pa gen F nan fanm nan? Non serye? M twouve w trè pèmèt. Pa betiz ou avè m. Ou rele sa pèmèt? Wi. M twouve w twò. Ou twouve sa nòmal pou nan kay ou pa ka fè manje? Non kay m pa ka fè manje. Non, m pa ka fè manje. Dayè m pa ka pran chalè dife. Ou pa ka pran chalè dife? Non. Ou ta gentan di m se yon prensès ou ye? Depi w t ap antre la w te tou deja wè sa. Prensès. Nan mwen poze tèt ou kesyon sa a. Ou sanble a moun ki ka fè prensès? Ou konnen. Wè, ann ba sijè sa vag, ok? Non, poko. Sa w te bezwen? On sèvant ou te bezwen? Sèvant? M panse ke on sèvant ap fè mye ke ou. Jan ke ou ye la. Poukisa w pa al chache li? Se pou chèche ou konnen, m ka toujou jwenn. Ou konnen m pa gen pwoblèm sa. Ebyen, al pran youn. E anplis tou. Ou konn sa k pase? Kòmanse ban m la. Ba w la. An pou ou menm sa k solisyon an, pa vre? Anplis ou wè, m pa t vin pale anpil la, ok? Mwen vin ak kèlke rad pou ke ou kapab lave pou mwen, ok? Ou vin ak kèlke rad pou m ka lave pou ou? Wi, paske m gen m sòti m al travay an pwovens nan semèn nan. Kòman ou vin ak kèlke rad pou m ka lave pou ou a? Yo di w m s on sèvant? Ten, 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 ten. Si m byen konprann, Ou nan kay, ou pa ka fè manje, kounye a menm lave ou pa ka lave tou. Oh. Menm rad m mete, se pa mwen k lave l, kounye a w di m ou vin ak kèlke rad pou m lave pou ou. Ban m di w, ou bezwen rad ou lave, w ap peye yon moun lave rad ou pou ou, men se pa ban mwen pou pote l pou m lave pou ou. M ka poze w yon kesyon? M ap tande w. Lè m vin la m ap foure men nan pòch m ap di w men yo. Gen lè w panse se yon kote m al foure men pran? Se nòmal pou foure men nan pòch ou pou di men wi. Ebyen, e menm jan l nòmal pou m foure men nan pòch di men, e menm jan tou l nòmal tou, lè m vin avè yon rad, fòk ou ka lave l, omwen fòk ou ka fè yon moso manje ban m manje tou wi. M byen di w wi, m pa ka lave, dayè m pa ka fè manje, m pa ka pran chalè dife. Fòk ou ka konprann sa. Ou ta gentan di m se yon prensès ou te ye, ou ta ret lakay paran w. Dayè ou te vin jwenn mwen tou granmoun lakay mwen wi. Se nòmal pou m ta vin jwenn ou tou granmoun. Paske, menm pou blag, si m te konnen nan eta sa w te ye, menm pou blag, m pa kwè m t ap frekante w. M te voye rele w? Tande, e pou kesyon si te voye rele m. E nenpòt nèg ki wè jan w anfòm nan k ap anvi pran taye nan men w. Sa ka rive ke mwen wè w mwen anvi pran taye nan men w. Sa vle di, s on taye w te vin pran la? Pandan w vin pran taye a, w tou bezwen itilize m pou m fè sèvant ou, pa vre? Sèvant? Ma chérie, Se konsa m wè l. Pa pale konsa chouchou. E si w ap byen gade, w ap wè ke yon sèvant t ap fè mye ke w. Poukisa w pa pran youn? Poukisa m pa pran youn? Kòman fè se nan dèyè m ou vin kole? Ou ta tou pran youn? Li pa enposib pou m pran youn. Ebyen, al pran youn. Kòm s on sèvant ou te bezwen, mwen menm, m pa yon sèvant. M pral fè yon valiz ou a pou ou, epi tou, pa janm mete pye w isi a ankò. M pa gen pwoblèm pou m ale, men konnen ke yon sèvant t ap fè mye ke w. Ban m di w, ou wè madanm mwen an, m ap pale de li lè m vin la avè w la? Se vre, m ka eseye konprann li toujou ap pale anpil. Men gras a Dye, li konn lave e l konn fè manje. E wè lè l fè manje, se humm. Ok, bon w konnen l konn lave, li konn fè manje. Epi sa w te bezwen nan dèryè m ou te vin chèche m nan? Mwen di w sa deja. Kòm mwen wè w anfòm e ou byen bèl nan lari a, e nòmal pou m vin dèyè w taye. Kòm se yon taye w te bezwen, m kwè w jwenn li deja, kounye a m pral pran valiz ou avè w pou al fè wout. Wi, ankò. Gogo, sa w te panse menm? Vin mete w chita la a tankou yon prensès, epi ap ba w tout sa w gen bezwen. Ban m la, pòt la ouvè. Ou konn sa k pase? Ah, pa manyen m! Ou konn sa k pase? Ban m la, m di w, ban m la. Kòm m wè w manke anpil pou ta yon fanm. Flanke w deyò. Kòm m wè w manke anpil pou ta yon fanm, m panse ke w ka eseye wè omwen si w ka amelyore, epi konsa, si posib, m a tounen. Ban m la tande, fwenk soti deyò. Nyanm. Fout vin gate san m la, salopri. Cheri, kòman sa? Koko, sa w vin fè la? Yo di w isi a gen moun ki malad, gen moun ki lopital? A bon? Si m byen konprann, m gentan pa abite bò isi ankò? Si w gentan pa abite bò isi a ankò? Depi menm jou w te pran valiz ou te ale a, w pa t abite isi a ankò non. A bon? Si m byen konprann, pa di m ke w gentan gon lòt moun nan kay la? Nenpòt, menm lè m te gon lòt moun, bagay konsa w pa bezwen konnen. Sa w vin fè la? Kiyès ki rele w bò isi an? Mwen retounen vin jwenn madanm mwen ak pitit mwen. Sa w di la, m pa tande byen. Mwen retounen vin jwenn madanm mwen ak pitit mwen. Ou te gon madanm ki te abite isi an? A bon? E ou menm, ou gentan pa madanm mwen ankò? Ou genlè pa tande byen sa m di w la. Depi menm jou w te pran valiz ou a, w pa t gen ni madanm, ni pitit, ni kay bò isi a ankò. Dayè, ou konn sa k pase, cheri? Mwen pa vin nan fè diskisyon avè w. Dakò? Dayè, mwen retounen vin jwenn madanm mwen. Oke, vin chita pou pale a mari w. Sèlman pale, m ap tande w. Kòman sa, cheri, m pa gen dwa touche w? Pa manyen m. Ekout, kot lanmou ke w te gen pou mwen an pase? Ki bagay lanmou m te gen pou ou sa w ap pale m nan? A cheri, sa vle di w pa renmen m ankò? Non. A cheri, poukisa w oblije ap pale konsa pandansetan m konnen w trè byen ke w renmen m? Dayè. Pa manyen m, pale, pa manyen m. Ou panse ke ou prè pou w bliye tout sa n te konn fè? Ki bagay lanmou m te gen pou ou sa w ap pale m sa? Depi jan ke m te ye, ou prè pou ke n separe? Wi, m prè pou sa. Bon, ou menm ou te prè pou sa, ou te pran valiz ou te vire do w, ou te ale. Ok, kisa w te vle m fè? Kòman kisa m te vle w fè a? Mwen nan kay, vire tounen, antre m pa bon, sòti m pa bon, vire tounen w ap pale anpil, sa w te vle m fè? Ban m di w, ou wè si m tounen vin la, mwen pa vin nan fè diskisyon. Mwen tounen pou ke m ka vin viv a madanm mwen ak pitit mwen, ok? Sa w vin fè? Ou pa vin fè diskisyon, ou tounen pou w vin viv ak madanm ou. Ki madanm? Mwen tounen la, m pa vin nan fè diskisyon avè w. Sa w vin fè? Mwen retounen vin jwenn madanm mwen, pou ke nou kapab viv menm jan ke n te ye oparavan. Dayè, kot bon ti madanm mwen an pase? Kot lòt fanm ou te gen w te al jwenn nan? Ma chérie, kisa w ap pale de lòt fanm? Ou wè m sanble a moun ki ka gen lòt fanm? Tout tan sa w fè a, kote w te ye? Ok, mwen te jis ka yon patnè m. Dakò? Ka yon patnè w? Ok, ban m di w, m konnen w pa kwè. Men dayè, poko gen enterè pou w ke mwen renmen w. E ou menm ki renmen ke w renmen m. Anplis, pou ki rezon m ta oblije gen yon lòt fi sou ou? Ou panse ke gen yon lòt fi se sa k ap solisyon? Dayè, m panse ke nan faz ke nou rive la, se kote pou ke nou met tèt nou ansanm pou nou fè edikasyon timoun nou an. Dakò? M ta renmen ke ou ban m yon segond chans, cheri. Ou ta renmen m ba w yon segond chans? Bien sûr, mon amour. Ebyen ok, pa gen pwoblèm m ap ba ou l, men m pa ta renmen sa w fè a pou w fè l ankò. Mwen pwomèt ou sa. Dakò cheri? Dakò baby. Anplis tou, etan done ke m fè 3 jou m pa t la, m panse ke aswè a, nou pral byen pase. Dezi. Dakò?